Pawòl la di manje fwi yo pou nouri kò a epi sèvi ak fèy yo kòm remèd. Pou konnen plis sou prekosyon ak prevansyon pou kenbe kò a djanm, an bòn sante, n ap envite w swiv Kozman sou lasante, yon segman edikasyon ak enfòmasyon ak Doktè Legrand sou Tele Louange. Timoun, jenn, kou granmoun, branche Tele Louange paske sante w se trezò w. Sante w se trezò w, randevou ke w genyen chak semèn, kozman sou lasante avèk Doktè Legrand. Non pa m se Body Omicil, nou swete w byenvni nan segman sa a, kote ke nou pase yon tan kote enfòmasyon vin jwenn ou an bòn e di fòm. Doktè Legrand, nou salye w e toujou fidèl o randevou. Se konsa n ap remèsye fidèl telespektatè yo de part et d'autre, kote ke yo branche, ki apresye travay sa e ki ankouraje avèk bèl pawòl e des mots de réconfort. Nou pwofite salye Bishop Sem Celestin, ki se yon fanatik enkondisyonèl, gran sipòtè de la Télé Louange, se de legliz, de la première église Apocalypse de Queens, e ki li menm nou kab di an kèlke sòt sponsorize segman sa a. Doktè Legrand, kijan sa ye pou ou? Kijan fanmiy lan ye? Nou kontan e remèsye w pou disponibilite ou, pou pasyon ke w genyen pou w kapab pataje atravè kozman sou lasante. Bon, o non de Jezi mwen trè byen, ni bò kote mwen, ni madanm nan, tout fanmi an, tout fanmi an an sante. E menm ti poul yo ap grandi, men ou konnen pa gen ze, men ap gen zèl, ap gen zèl babekyou kanmenm. Se sa, se sa. Doktè Legrand, ou toujou ap swiv evolisyon kriz sa a, covid 19 lan ki koze anpil kri nan fanmi yo atravè lemond. Se kijan sa ap evolye, ki mizajou ke w kab fè pou nou jodi a? Bon, jiskaprezan, m ta swete gen bòn nouvèl de covid, men nou poko ka jwenn bòn nouvèl. Men youn nan bagay ke ki genyen atravè de la ras nwa, pa sèlman, nou pa pale de la ras nwa non, n ap pale chez les Africains oubyen moun ki leve, ki te fèt andeyò dèzetazini. E m kwè ke ou sonje ke 2 ou 3 semèn de sa, nou te gen de graf kote ke nou te montre e covid pa de kontinan. E kote ke ou te wè ke kontinan afriken an li menm li te gen mwens e yo te bezwen konnen rezon ki koze ki fè ke, e yo ta menm estipile kote ke gen dwa se paske e nou jwe twòp nan labou, nou jwe twòp nan mikwòb, nou gen twòp rezistans avèk mikwòb e fatra, ou konprann, donk sa vle di ke covid pa kapab fè sa. Men yon epidemiologist ki te travay sou tuberculosis plis de 60 an de sa, ke li dekouvri nan achiv kote an Frans, kote ke jan ke yo te arive pou yo te kapab konbat tuberculosis, se jan ke ou wè ke, jan ke ou wè ke nan nou tout nan nou, nou gen sa ke nou rele BCG, BCG vaccine pou tuberculosis. Ou pa kapab rantre Ozetazini san ke ou pa pran l. Ou pa ka, sa vle di ke sa se yon vaksen ke yo te ba nou. E sa k fè ke ou lè ke ou pral nan yon travay, ou fè yon tès TB, ou fè yon tès nan tuberculosis, ou wè tès sa toujou montre l pozitif nan men w, kote ke l toujou anfle. Donk, ou wè ke yo oblije ke se, yo oblije ke se, e se radyografi pou y al fè pou ou, pou otomatikman pou li kapab, pou yo wè, pou kote ke li menm pou yo wè ke non, poumon w pa gen anyen, se just ke ou gen viris la ki vivan anndan w. Men lè nou pale de viris la ki vivan anndan w, li vivan nan yon jan kote ke e li pa kapab afekte w. Nou pa pale de menm jan kote ke lè w pran kowona ou pozitif kowona, kowona kapab afekte tout ògàn ou. Tuberculosis, piki, jan ke y ap pale de an nivo. Menm jan tou, an nivo de vaksin, se wòl vaksin sa. Vaksin, se enjekte yo enjekte yon live virus, yon viris vivan anndan w, men nivo vivan an, permettez-moi l'expression, ou konprann, lè yo pale de nivo vivan, li gen dwa 10 sou 10 ou vivan, men 1 sou 10 kè w ap bat, ou vivan men w pa ka fè anyen. Ou konprann? Donk, li vivan, men li pa kapab afekte kò w. Men li kapab enpoze otomatikman si yon viris rantre Nenpòt viris ki ta antre nan menm jan, li gentan jwenn replika l anndan. Otomatikman, li p ap kapab siviv. Donk se menm jan sa ke kounye a ke y ap eseye etidye pou yo wè ke, ke si ke kowona li menm, li ta kontinye ap fè dezas, poukisa, misye mande poukisa ke yo pa itilize, yo pa enjekte tout moun avèk, e non, tuberculosis, paske yo twouve ke an tèm de DNA, lè nou pale de DNA, nou pale de deoxyribonucleic acid e osi tou de RNA, e non, e sa, ribonucleic acid ke yo, ki gen resanblans an tèm de ni biochimiquement parlant, ni mikwobyolojik. Donk, sa vle di ke kounye a, rezon k fè ke an Afrik, sa pa rive, se paske twa ka, e pa twa ka non, 99 pousan nan nou te pran deja egzamen, te pran deja vaksen an. Men sa ne veut pas dire ke poutèt ou te pran, ou te deja enjekte avèk vaksen BCG a, ou pa kapab pran kowona e kowona pa kapab touye w non. Nan menm jan sa tou, li an afè avèk immune system ou, nan eta de immune system ou. Donk se wòl, se sa ke daprè rechèch, se sa ke nan rechèch la m te vle non, pataje avèk nou. Li pa magouy e kontinye fè prekosyon. Se sa, se sa. Kontinye swiv mezi baryè yo e mwen apresye konklizyon w fè an. Menm si w te pran vaksen BCG an deja kont tibèkiloz lan, sa pa vle di ke w pa ka enfekte. Kontinye swiv mezi baryè yo, lave men w, pote gan, respekte distans sosyal yo, jan ke sa otorite yo di pou nou kap rete an vi, pou nou kap pwoteje tèt nou e pwoteje lòt moun. Doktè Legrand, nou te pwomèt nan segman sa pou nou pale, enfòme, edike s'il le faut, sou kesyon ren an, ren ki jwe yon wòl ekstrèmman enpòtan. E jodi a, nou pral fè yon ti pale sou sa, men nou konnen nou toujou alò fè b.a.-ba pou nou ale nan sa ki pou nou petèt mwens enpòtan, men nou ta vle ke tout moun jwenn limyè nan sans sa. Kisa ren an ye menm? Lè n pale de ren nan kò yon moun, kisa w kab di nou sa? Kijan w kab defini sa pou nou? Non, pou w kapab konn sa ren an ye, fò w te konn al nan kanaval. Ou konprann? Fò w te konn danse, fò w te konn danse pèp samis pou w konnen sa ren an ye. Men mwen byen kontan ke w pa pale de ren sa. Ou konprann? W ap pale de ren ke nou gen, nou gen ki separe bout anwo avèk bout anba. Non, si se sa li, men tout moun konnen l, nou pa menm bezwen fè emisyon menm. Ebyen bon. E m sonje isi Boston, mesye yo te gen yon emisyon yo rele l nan ren jounen an, sètadi nan mitan jounen an. Donk, m pa tande mesye sa yo, m pwofite salye Rony Dorvil, Evens, tout zanmi sa yo, Samuel ki te gen yon trè bèl emisyon e fè pwomosyon kilti konsa. Bon, egzakteman, egzakteman. Bon, lè nou pale de ren an, ren an li menm, menm jan ke, se menm jan avèk tout lòt ògàn. Lè nou te pale de fwa de semèn dènyè la, men diferans ki gen avèk fwa e ren an, ou gen yon fwa, men ren, ou gen de ren. Ren an li menm, mèsi byen. Ren an li menm, li chita anba kaj torasik ou. Lè l chita, sa vle, lè l chita anba kaj torasik ou, sa vle di ke anba skèlèt ou, ou konprann? E ki gwosè li, se menm jan, se ositou, se menm jan avèk pwen ou. Avèk pwen ou. Se konsa ke chak nan yo, yo ye. Donk, ou gen de ren. Wi, ou gen de ren. Men mentnan, doktè, e rapidman, jan nou wè ren an ye la, jan w esplike nou, jan n ap wè l nan foto, se ki wòl li menm, ki fonksyon l, ki sa l fè nan kò nou? Bon, youn nan bagay, lè w ap gade ren an, e la ke non, ke wòl ke ren an li menm li fè, jan ke w ap gade la egzakteman, jan ke w ap gade la, e nan foto sa ke ki montre la, ki egzakteman, paske li menm, otomatikman, ou wè, nou pale de dlo, li bezwen pou l kapab gen dlo. Li, kisa ke li menm, se pou kapab asire ke li pa, la ke non, ke pa genyen ni twò piti dlo e twò anpil dlo an, la ke non, ke anndan kò a. Paske fonksyon ren an li menm, ou konnen ke se nan pati de metabolis lan ke l travay. La ke non, ke fò li kapab, fò li kapab ap eseye, se wòl pa l ki pou retire dechè. ou konprann, ki pou kapab retire dechè nan tout sa. Youn nan lòt pati kote ke ou ren an, fonksyon ren an li menm, se o nivo de tansyon. Lè nou pale de tansyon, nou pale de blood pressure. Ou konprann, de la de ipètansyon, ou konprann, de tansyon jeneral. Se pou li kapab fè atansyon pou l make sure, pou l pran swen ke tansyon moun nan pa ni twò wo, ni twò ba. Sa vle di ke, sa vle di ke se kòmsi ke se yon abit ke li ye li menm. Se yon abit ke li ye. On lòt wòl ke li jwe anndan kò, on lòt wòl ke li jwe anndan kò a, ou konprann, li la kouwè machin fatra. Ou konprann, ki pase devan lakay ou chak lendi oubyen chak madi. Li menm, men lè nou pale de fatra, ki sòt de fatra ke li retire, li menm se sa ke nou rele urea, ou konprann, ki sòt de toksen ki, ki soti, oubyen tou de uric acid ki soti osi anndan kò a, de toksen, sa vle di yon seri de pwazon ke kò a, ki chita, ke kò a fòme, ou konprann, e osi ki retounen apre sa ke pou yo kapab soti nan pati irin nan. Youn nan lòt fonksyon, ou mèt pale wi. Non, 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 paske mwen, fonksyon enteresan anpil, donk m ap swiv avèk anpil atansyon, m espere telespektatè yo ap pran nòt egalman. Mèsi byen. Ou konprann? Yon lòt fwa, youn nan lòt bèl pati ankò ke ren an jwe anndan kò, li menm, se nan zo kò. Kisa l fè? Se aktive ke li aktive vitamin D. Ou konprann? Pou li kapab, paske ki wòl, lè l aktive vitamin D a, paske ou konnen byen ke yon moun, ke ou pa ka pran, si w ap pran kalsyòm, ou pran kalsyòm san vitamin D, kalsyòm nan p ap mache. Paske kalsyòm nan, fò li kapab gen vitamin D ki pou pouse absòpsyon kalsyòm nan. Donk, se wòl, donk, sa se wòl kote kidney, se wòl nan ren an, ren an fèt. Youn nan wòl ke ren an fè osi anndan kò, li la, se li menm, se kòmsi ke se li menm ki jwe pastè anndan kay la, ki pou mete lapè. Ou konprann? Lè nou pale mete lapè a, an fonksyon, an fonksyon des électrolytes. La ki donk ke, ou konnen ke lè nou pale de elektwolit, nou pale de pH, de pH balance. Lè nou pale de pH balance lan, ou konnen ke lè nou di w konsa ke de 1 a 6, se asid, ou konprann, e de 8 a 14, se baz. Ou konprann? 7 la li menm, dè ke pH la 7, ou konnen ke li net. Donk kisa ren an fè li menm? La ki donk ke se balanse, ke li balanse. Pou kò a pa twò, kò a li pa twò asidik e kò a li pa twò alkalinize. Twò, sa vle di ke twò bazik. Twò bazik. Ok. Youn nan, prèske nan dènye fonksyon, e pa nan dènye fonksyon, youn nan lòt fonksyon ke yo twouve ke kidney a jwe osi tou, li menm, paske, e se li menm ki mentni elektwolit anndan, elektwolit anndan kò nou, tèlke lè n ap pale de, lè n ap pale de potasyòm, de sodyòm, de sodyòm, de kalsyòm. Donk sa yo, paske ou konn tande ke an ment fwa, yon moun ke, yon moun ke potasyòm ni, yon moun, yon moun ke ki gen pwoblèm kè, donk se la ke ou konn wè ke yo di, a, ale manje, ou sipoze manje yon fig bannann prèske chak jou pou kapab ede avèk potasyòm ou. Paske potasyòm, potasyòm moun nan ba. Ou konprann? E lè potasyòm nan ba, ren an li menm, ou konprann, li pa voye tandans, li pa voye mesaj ki pou fè sa. Donk, ou menm ou sipoze jis manje yon grenn fig chak jou. On grenn fig, de pòm, on grenn fig, de pòm, on yogout, de ze bouyi. Ou konprann? Sa li menm, li satisfè, li satisfè pa sèlman pou l alkalinize tout kò, men ositou pou mentni elektwolit anndan kò w. Se sa, ou menm k ap swiv nou avèk Doktè Legrand nan kad Kozman sou lasante, randevou ebdomadè. Jodi a, n ap pale sou koze ren, ren, yon ògàn ki ekstrèmman enpòtan ki nan kò ou. Nou pral pran yon poz. Antretan, si w gen sijesyon, rekòmandasyon, kritik, pa ezite fè nou pa atravè nimewo ke w wè sou ekran an, epi ou kap abòne sou chanèl Tele Louwanj lan sou YouTube, kote w ap gen opòtinite pou kap swiv tout seri kozman sou lasante yo avèk Doktè Legrand. N ap pran yon poz, lè n tounen n ap kontinye pou n kap epuize kesyon ren an pou kap mye enfòme. N ap tounen. Jodi a ou pa gen eskiz si ou pa branche Tele Louwanj, paske Tele Louwanj tout kote. Telelouange.com. Ajoute Tele Louange nan lis chanèl sou bwat Roku w la oswa televizyon Roku w gen lakay ou an. Download oswa telechaje aplikasyon Tele Louange lan sou telefòn ou an oswa iPad, tablèt ki nan men w lan. Epitou, nan menm aplikasyon sa a, lè w klike sou twa ti pwen nan kwen adwat la, ou ka pataje aplikasyon Tele Louange lan ak yon lòt moun, like us on Facebook, follow us on Twitter ak Instagram, ou ka menm kontakte nou apati de aplikasyon sa a. Pa bliye, menm kote a, ou ka di si w renmen aplikasyon an. Kidonk, ba nou yon 5 etwal, jan w beni sou Tele Louange. Nou retounen, n ap raple w nou la, kozman sou lasante avèk Doktè Legrand, e nou ap pale de yon sijè ki ekstrèmman enpòtan. Peye atansyon, kontinye pran nòt, epi e alafen, si w gen kesyon, pa ezite fè nou pa de kesyon yo. Doktè Legrand, ou t ap pale nou la a, e avèk anpil detay sou kesyon fonksyon, wòl ren an jwe e nan kò nou. Men mentnan, doktè, kòman pou yon moun detekte pwoblèm ren an? Se moun nan kòmanse gen pwoblèm, kijan yon moun kab detekte sa a? Bon, youn nan bagay ki gen avèk pwoblèm ren an, pou yon moun kapab detekte e sòt tout faktè ki koze pwoblèm, lè w kòmanse santi ke ou gen pwoblèm ren, jan ke ou di a, li nan ren li ye, ou konprann, nan mitan, e pa ni devan non, nan mitan kaj torasik la, men nan mitan rèl do w. Ou pa gen doulè devan non, men ou santi gon doulè pa dèyè. Dezyèmman tou, ou ak ke ou leve, w ap pipi, ou konprann, pandan ke w ap pipi, apre sa, pipi w prèt, pipi a, lè w fin pipi, gen moun ki mande, genlè gon kabrit ki te pase nan zòn nan. Pipi a santi fò, e, permettez-moi l'expression, pipi a santi fò, e ositou, odè, la ki non ke koulè a tou. Koulè a, e kòmsi ke se zoranj. W a di ke son jus d'orange ke li ye. Li pwès, li pwès, li jòn anpil. E osi, sa depan de nan ki nivo, ou konprann, sa li menm, nou pa bezwen, le tan p ap ka pèmèt nou pou nou kapab eksplike sa, paske gon diferans antre e kidney disease, ou konprann, avèk kidney failure. Ok. Ok? Nou p ap kapab rantre nan tout sa paske sa ta pran an detay. Men, youn nan, men siy de sentòm yo, donk sentòm yo similè. Lè nou pale de sentòm yo similè, pa egzanp, ou konprann, ou poko janm wè yon moun, ou poko janm wè yon moun pipi koulè mawon. Ou konprann? Donk se la, lè nou t ap pale de, lè nou t ap pale de, o nivo de, donk, o nivo de nòmalizasyon antre yon bagay ki two asidik avèk yon bagay ki two alkalinize. Ou konprann? Donk sa li menm, se sa ke, se sa ki kapab koze ke moun nan pipi wouj, wouj, wouj. Ou konprann? Se pa san l pipi non, se pipi moun nan ki wouj. Gen anpil, an ment fwa, gen moun ki di l pipi san. Ou konprann? Pipi san se kidney failure. Ou konprann? Donk, la ki donk, sa se moun kote kidney an pa jwe wòl la ditou. Si w pale de failure, sa vle di li echwe. Wè, sa vle di ke, egzakteman. Non, kidney a echwe. Mèsi byen. Se mo sa m t ap chèche. Ou konprann? Sa vle di ke li bypass. Se pase l pase li. Donk la, donk, men fò l soti nan koridò a, li tou pase l al fè wout li. Sa vle di ke wòl pou kidney a ta jwe. Jan ke nou di ke kidney a, nou te toujou pale de twazyèm pati de pharmacokinetics, wòl ke kidney a jwe antre absòpsyon, distribisyon, nan metabolizasyon an, se wòl sa pou kidney a ta jwe. Donk, lè nou pale de metabolizasyon, n ap pale de kidney. Donk, tout wòl sa, se sa ke li jwe ladan. Men pwoblèm sa yo, pa sèlman pipi, pipi moun nan kòmanse wouj, e ositou, pafwa, moun nan konn santi. Youn nan bagay ke moun nan konn santi, moun nan konn chita, apre sa ke, ou konprann, krache nan bouch li, gen gou metal. Li pa gen dan lò, li pa gen dan lajan, men, non, krache nan bouch li, gen gou metal. Oubyen tou, bouch li konn gen on odè amonik, amonya. On odè amonya. Ou konprann? Donk, tout sa se rejte. Ren an ap eseye rejte on seri de bagay ke ki pa balanse. Moun nan konn chita, apre li leve, apre li santi yon ti tèt vire. Ou konprann? Li leve, apre li gen on upset d'estomac, konprann, li gen yon ulcère d'estomac san ke li pa fè anyen. E ositou, li gen dwa fin benyen, men po l toujou ap grate l. Tout sa yo se yon seri de siy ke ou osi ki kapab fè w konnen ke ki pwoblèm ren an. Mentnan, alò la ou liste pou nou la un peu yon seri de sentòm ki kap konstitiye yon siy dalarm pou yon moun kap konnen ke li genyen pwoblèm ren, ren an pa fonksyone jan sa ta dwe fèt. Mentnan, doktè, ki moun ke, daprè ou menm, ki ekspoze a pwoblèm ren an? Ki moun ki, an nou di, a risk a pwoblèm ren an? Se domaj, ou toujou ap di ke m pa janm pran pou medam yo, jodi a m ap pran pou medam yo. Kontre mwen menm. Konprann? Gason devlope plis pwoblèm ren ke fi. Paske gon korelasyon antre ren avèk pwostat. Paske youn nan osi nan siy, paske lè w tande ke gason an devlope yon ipètwofi nan pwostat li, konprann? Kounye a ke, bon, jan dyagnostik la, yon ti jan pou kapab konnen ke èske se pwoblèm pwostat oubyen èske se pwoblèm kidne. Paske tou lè de, yo tou lè de bò, you know, yo, yon sòt de retention, urinary retention. Moun nan, li pa kapab pipi, e kòmsi ke koridò a fèmen, pipi a mal pou soti. Konprann? Pipi a mal pou soti, e lè pipi a ap soti, pipi a soti avèk anpil doulè. Li soti avèk anpil doulè, konprann? E lè l fin soti, konprann, li fè, pafwa tou li fè kim. Konprann? Donk, gason, se youn nan moun ki at risk plis pou pwoblèm ren. Ositou, depi w kòmanse rantre nan laj, konprann? Depi w kòmanse rantre nan laj, la ke donk, e youn nan rezon ke, ki fè ke depi w kòmanse rantre nan laj, konprann? Se paske, wè, pou lòt moun, men pou Ayisyen, nou gen dwa di w tout twa ka Ayisyen at risk, paske Ayisyen pa bwè plis ke 2 boutèy dlo pa jou. E se youn nan pi gwo erè, e youn nan pi gwo erè. Ou sipoze bwè omwen 4 ti boutèy dlo. Se pa sekwe pou sekwe bouch ou. Apre pou, gon diferans antre dlo e likid. Ou pa ka parèt ou antre, poutèt ou bwè ji, ou panse ke ou bwè likid. Se dlo ke pou bwè, H2O a. Sa k blanch ki san gou a. Ou konprann? E li preferab, dlo pa sipoze bwè glase. Pou dlo a benefisyèl pou ren an, li pa sipoze dlo glase. Se dlo a room temperature, tanperati chanm nan. Ou konprann? Donk li pi bon. Se sa ke m te konn di dlo kanari. Ou konprann? Dlo kanari a li menm li pi bon toujou paske tè wouj la, tè wouj la, li deja koze oksidasyon anndan l ki fè ke lè l rive nan nivo elektwolit yo, li travay, li deja fè travay li, l ale dirèkteman jan pou l ale. Se sa, se sa. Yon moun ki fè sik. Ou mèt pale. Wi, wi, non, w ap pale mwen moun ki plis ekspoze, ki kap afekte pa pwoblèm ren an. Ou di moun ki fè sik? Egzakteman. Moun ki fè sik, yon moun ki dyabèt, yon moun ki dyabèt, yon moun ki fè tansyon, yon moun ki fè ipètansyon, paske jan ke m te deja eksplike, ou konprann nan fonksyon an, jan ke li fonksyon, jan ke sa, yon moun ki fè dyabèt, yon moun ki fè tansyon, yon moun ki nwa, paske si w nwa, yon moun ki soti an Azi, ou konprann, yon moun ki panyòl. Tout sa yo se faktè o pwen de vi jenetik, ou konprann, ke ren w, ke fonksyone. Menm nan rechèch, nou te mande, nou mande, nou kesyone, nou fè rechèch pou nou wè ke èske se o nivo alimantasyon, men non, se just senpleman jenetikman, jenetikman, jan ke nou fòme. Sa vle di ke li e anpil prekosyon. Men, doktè, rapidman, kisa k ka koze ren an malad menm? Paske li la, li nan kò nou, li gon fonksyon, e an nou di yon moun fè tout sa l dwe fè. Men, kisa k ka koze ren an malad? Wè, e se, nou pa, prèske, prèske menm sa m sot mansyone, ou konprann, talè a, men osi tou neglijans kapab koze sa, men gon seri de medikaman, gon seri de medikaman, pwodui chimik ke moun ap pran. Ou konprann? Si w ap pran l pou twò lontan, li kapab osi, la kidonk li kapab osi afekte, li kapab osi afekte ren w. Ou konprann? An tèm de, la kidonk, e jan ke nou sot, jan ke nou sot di a, yon moun ke, yon moun ke, ke, ki, ki bwè, ki, k ap bwè alkòl, yon moun k ap fimen anpil. E ositou, de bagay, manje nan microwave, e ositou, lè w pran yon manje. Bagay ki pi enpòtan, si w kuit yon manje, sonje byen ke gen chodyè ki rele stainless. Se sa k fè ke kounye a ke, ou konprann, la kidonk, e stainless, stainless, la kidonk, chodyè yo. Ou konprann? M pa konn kouman stainless la di an kreyòl. Ou konprann? Men avèk chodyè aliminyòm. Ou pa kapab, an nou di chodyè nan chodyè aliminyòm nan. Ou konprann? Ou kapab kuit manje a ladan l. Men si gen rès manje ke ki rete, ou pa ka pran chodyè a pou mete l nan frijidè. Paske aliminyòm se Al 3, Al plis 3. Lè w pran ke ou mete l nan frijidè a, ou fèmen pòt frijidè a. Sonje ke manje a li menm li deja kuit avèk lwil. Lè w fin pran l kounye a, ok, ou fè alizyon avèk ke so, frijidè a pou manje yo kapab rete, ou toujou gen yon bwat bikabonat nan frijidè a. Bikabonat la se Na2CO3. Kounye a ke youn ap rale lòt, youn ap rale lòt paske yo santi ke yo nan menm are a. Lè kounye a ke oksidasyon an vin fèt, ou leve ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn, ou jwenn bòl la sye. Tout arebò chodyè a sye. Se yon chodyè pwazon gen? Son, bon, mèsi byen. Se yon chodyè pwazon. Paske apre sa ou pran l, ou al mete l sou dife pou rechofe l ankò. Bon, sa li menm, se kòmsi ke, se kòmsi ou tou di kon, se kòmsi ke se yon goyin ke w pran, ou di, se yon sable, se yon sable ke w pran, apre sa ke w ap fwote, w ap fwote moulen ren an, kote ke li vin pa kapab travay ankò. Avan w pale nou de prevansyon avèk tretman yo, doktè, se kòmsi w te ka di, manje sa yo, si gon manje w ap mete nan refrijeratè la, mete l nan yon lòt bòl, yon bòl plastik kèlkonk, pou konsève manje an, pa kite l nan chodyè a. Se sa. Egzakteman, paske si w fè m fremen nan pòch mwen, m ap di w konsa ke pèp la peri fot de konesans. Wi, ou ka pran yon vèsè, paske nou pa gen anpil tan. Yon sèl vèsè sifi pou jodi a. Doktè, rapidman, ki prevansyon yon moun k ap fè? M panse ke kesyon ren ap gen pou nou pale sou li ankò. Ki prevansyon, ki tretman menm yon moun ka pran, yon moun ka fè pou evite sa pi grav si moun nan santi sentom sa yo, si moun nan konnen ke l afekte, oubyen si moun nan pa ta vle rive nan kesyon sa ditou, ki prevansyon ki ka fèt? Si moun nan deja afekte, ki tretman ki gen? Ok, mwen byen kontan ou poze, ou byen, jan ke ou poze kesyon sa. Paske, gon seri de ògàn nan kò w, ou pa jwe avè yo. Ou konprann? Depi ke l atake, se lasyans pou remèt li. Paske jan ke nou di w la, gon diferans antre kidney failure e kidney disease. Ki, maladi ren an. Youn nan bagay ke ki genyen, lè w tande ke ògàn ren avèk fwa, non, kòmanse atake, ou sipoze remèt lamedsin li pou yo kapab enpoze pou l pa vin pi lwen. Wòl ke ou kapab fè, jan ke, m pa konn si m reponn kesyon an devan dèyè, men wòl ke ou kapab fè, se jan ke nou toujou di a, mache tou sove, ou sipoze viv, konprann, fè tout prevansyon ke nou di w la, e ositou pran de medikaman natirèl, konprann, toujou ke netwaye le sang e ositou pwoteje lè ren. Ki pou kapab, se kòmsi ke, se kòmsi ke, se kòmsi ke ou fin moulen manba, apre sa ke ou pase dwèt ou nan tout arebò nan moulen an, konprann, pou moulen an, pou moulen, pou renetwaye moulen an. Donk, grenn ki rele pwoteje lè ren an, se sa ke li fè. Konprann? E ositou, de mezi natirèl ke nou sot eksplike ke ou kapab fè pou kò w. Jan ke nou toujou di w, jan ke nou di w, la ke si w manje chak maten, on grenn fig, de pòm, on yogout, de ze bouyi, la ke de ze, de ze bouyi, konprann? Sa sèlman, li sipoze ede w. Apre sa ke, E pa kafe ou bwè non, ou bwè dlo. Ou bwè on ti boutèy dlo. Ou konprann? Sa sipoze ede w a, donk, a estimile e osi tou fòse ren an a travay. Ren an pa engra, ren an pa ayisyen. Depi w kòmanse ba l on ti bagay, otomatikman, se kòmsi ke se domino efè ke l jwe. On domino teke youn, apre tout lòt yo teke. Li teke tout lòt yo. Se, pafwa lè m chita m ap jwe avèk Jeda, se konsa ke nou fè. Oubyen pitit mwen yo kontan, lè w tande nou mete tout domino yo, apre sa ke, gen youn ki vagabon anpil. Li fè espre l pa ka tann pou fin mete tout domino yo pou l al teke lòt la. Apre sa yo tout tonbe kriye, se te tou pa yo. Se sa. Donk, lè a rive sou nou, nou rete kwè ke zanmi telespektatè yo pwofite anpleman de segman sa a, nan kad kozman sou lasante, nou te pale de kesyon ren an, men pandan ke n ap konkli jodi a, doktè, raple zanmi nou yo, nan kad sèvis ke yo kab twouve o sen de Lakay Famasi nan Matapenn, è douvèti, epi tout sèvis yo, kesyon masaj, medikaman yo, espesyalman pwoteje lè ren an, raple zanmi yo ke sa, nou gen sa an stòk pou yo kab pase pran l. Bon, mèsi byen. Sonje byen ke nou gen pou nou retounen sou sijè a, paske pou mwen menm, mwen santi ke m bay fo mamit. M santi ke m pa bay tout, m pa bay tout. Wi, non, m dakò. M antyèman dakò avè w. E nou pwomèt n ap kenbe pwomès nou. So, ou dakò ke m bay fo mamit, hein? Non, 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 pa fo mamit. Mwen di w manke. M jis vle di, ou t ap bezwen plis tan pou w mye elabore, paske gen anpil enfòmasyon ke w oblije koupe nan yo. Non, afè fo mamit la, nou pa ladan. Bon, nou remèsye tout moun ki t ap swiv show a aswè a, ke jodi a. E osi tou, antouka, si ke ou gen nenpòt kesyon e konsèn, e osi ou ta vle fè on konsiltasyon a distans, oubyen ou ta renmen achte kèlkeswa de medikaman, lè w fin pale avèk nou, ou kapab toujou rele nou nan 857 312 79 28. Apre sa, nou kapab dirije w kisa ke ki bon pou ou. Depi nan cheve nan tèt ou, rive jis nan zòtèy ou, nou gen yon medikaman pou ou. Anndan famasi lakay, se 3 etaj ke ki gen. Yon etaj de prevansyon, si w pa ta vle vin malad, yon etaj pou moun ki deja, ki malad, ki vle geri, avèk on etaj pou moun ki fin geri, ki pa ta vle retounen malad. So, pa bliye, si ke w abite nan zòn Massachusetts, nan Boston, gen yon machin masaj ke lè w antre ladan l, w a panse ke se anba lanmè ke w ye, li trete tout bagay anndan kò w, kèlkeswa de sa w tande w genyen, jan ke moun yo di a, 101 maladi. Ou menm ki pa ka fè pitit, ou menm ki gen pwoblèm fibwòm, ou menm ke ki gen pwoblèm la ke nan ke matris ba. Ou konprann? Anvan ke w al fè mete kout kouto sou ou, vizite famasi lakay, rele nou nan 857 312 79 28. Nou ouvè chak jou Bondye mete, de 9 è di maten a 6 è di swa. Konsa, n ap mete yon fen. Nou remèsye ou menm ki te pran tan, ki te swiv, ki t ap swiv du commencement à la fin, kote ke nou te avèk Doktè Legrand, Kozman sou lasante, nou te pale sou kesyon ren an e nou pwomèt ou n ap gen pou n kab retounen avèk plis enfòmasyon. Pa bliye abòne sou chanèl Télé Louange lan sou YouTube. Si w fè sa deja, envite yon lòt moun fè menm jan avèk ou e konsa w kab swiv tout seri e segman Kozman sou lasante yo avèk Doktè Legrand. A la semèn pwochèn! Ou sot swiv Kozman sou lasante ak Doktè Legrand. Pase vizite l nan 504 River Street, Mattapan, oswa ba li yon kout fil nan 617 296 22 66.